N ap di bonjou, bonswa, zanmi entènèt. Ak tout moun ki sou chanèl pa m nan, ki se chanèl Arthur Zacharie. Aprèmidi a m pote yon gwo kout chapo pou ou oubyen maten an, nan sa depan de lè w ap gade videyo sa. Pran ti tan sa pou wè kòman pou w kapab kwoche epi pou w kapab abòne avèk chanèl sa. Jodi a tout kote ou pase nan lemond se yon sèl pawòl k ap pale, yon sèl koze sou tout latè. Se kovid 19 oubyen kowonaviris. Mentnan jodi a mwen vle fè yon ti refleksyon ansanm avèk ou sou koze sa a. Èske l gen remèd? Ebyen kilè l ap fini? E pou nou ale pi lwen, n ap poze kèlke ti kesyon. Kovid 19 sa a, ki kote l sòti? Ki kote l ap rive? Kilè l ap fini? Pèsòn pa ka reponn ak dènye kesyon sa a, ki se kilè l ap fini an. Lasyans, larelijyon, lè filozòf, yo pa gen repons. Yo rete bèbè devan gran maladi sa a ki se yon pandemi. San ale pi lwen, kowonaviris la te parèt kòm yon epidemi ki te nan dat premye desanm 2019, nan yon vil ki rele Wuyang, nan peyi Lachin. Se te medsen chinwa yo ki te dekouvri maladi sa. Ebyen, soudènman, li ta pral transfòme tèt li an pandemi. Mentnan, kisa sa vle di pandemi? Avan li pa t pandemi, se te yon epidemi. Kisa sa vle di yon epidemi? Yon epidemi se yon maladi ki enfekte yon popilasyon nan yon rejyon oubyen nan yon peyi. Tandiske pou pandemi li menm, pandemi bò kote pa l, se yon maladi ki pwopaje nan lemond, pou n pa di ki enfekte lemond. Bon, kisa n ka di sou koze sa? Nan moman m ap pale avèk ou la, kovid 19 la gentan touche 185 peyi dan lemond. Pami 198 peyi ke Loni rekonèt yo. Gen plis ke 3002 pèsòn ki deja kontamine. Epi li gentan koze plis ke 211 mil mò. San nou pap bezwen site peyi ki touche yo. Ann fè yon ti analiz jewografik konsènan de Lachin ki se peyi yo te premye idantifye premye ka a. Kote Lachin sitiye l? Ki sipèfisi Lachin? Ebyen, Lachin se yon peyi ki twouve li nan nò kontinan Azi a. Li 17 fwa pli gran ke Lafrans. Li gen yon sipèfisi ki estime a 9 600 000 kilomèt kare. Li gen fwontyè li ant Repiblik Popilè Chin epi Vyetnam. Malgre sa, maladi a rive pakouri lemonn. Ebyen, kounya a, ann kontinye refleksyon nou an. Ann wè kisa diferan aktè yo di de pandemi sa a. Ki solisyon yo ka pote pou li? Nou vle pale de lasyans, larelijyon, lè savan. Kisa yo di? Ebyen, lasyans di, piske se yon maladi kontajyez, ebyen nou dwe pwoteje tèt nou. Tankou pran distans sosyal, evite kontak moun ak moun, evite foul moun pa reyini plis ke 10 moun, mete mas ak gan epi lave men nou de tanzantan. Malgre sa, sa pa anpeche maladi sa kontinye kous li. Jiskaprezan, chèchè yo poko ka jwenn okenn vaksen ofisyèl pou stope pandemi mondyal sa ki se Kovid 19. Mentnan, sa se pawòl lasyans, sa se sa yo di. Men kisa nèg k ap panse yo, yo menm yo di? Moun k ap poze kesyon. Yo di, se yon maladi ki sòti nan chòvsourit. Yo di se yon maladi ki sòti nan zwazo. Yo di se yon maladi natirèl. Yo di se yon viris envante. Gen anpil lòt ki ale pi lwen ki di se yon viris ki fabrike nan laboratwa. Pou y ale pi lwen, yo akize Lachin, yo di se Lachin ki fè viris sa. Tèt chaje. N ap kontinye avanse pou n ka wè ki sa nou ka di. Larelijyon bò kote pa l di se men Bondye ki sou lemonn. Li vle montre lemonn se Letènèl li ye. Se li menm ki Bondye, se li menm ki mèt latè. Mezanmi, sa nou dwe fè? Kilès nou dwe kwè pami tout aktè sa yo? Èske nou dwe kwè lasyans? Èske nou dwe kwè larelijyon? Èske nou dwe kwè filozòf yo? Men nan sans sa a, mwen menm, sèl sa m konnen, pandan lemonn pa konn si pou yo monte, si pou yo desann nan, pandansetan tèt tout moun cho a, peyi ki di swadizan grann pwisans lan, li rete bwa kwaze devan sitiyasyon sa a. Y ap konte kadav chak jou. Men nan tout istwa limanite, gen yon moun lè bagay yo parèt pi difisil, pi nwa, li toujou vini pou l di yon dènye mo. Lè lòm fin eseye tout bagay, ebyen moun sa a li pa lòt, li se Jezi de Nazarèt. Youn nan bagay li fè ke okenn moun poko janm fè, li leve yon moun ki te mouri depi 4 jou nan yon tonbo. M ap pale de Laza. Jodi a, m konseye w, mete konfyans ou nan nonm sa a pito. Se sèl li ki ka ba w lapè. Lè nou li nan Jan 14 vèsè premye, li di, Que votre cœur ne se trouble point, croyez en lui. Nan Sòm 91, li di li p ap kite okenn maladi pou tonbe sou ou, sou moun ki kwè nan li yo. Lè nou li nan Kwonik, 2 Kwonik 7 vèsè 14, li fè n konnen, Si mon peuple invoque mon nom, s'il s'humilie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai de ce que je lui pardonnerai son péché et je lui guérirai son pays. Ebyen, jodi a, jan bagay la ye la, pa gen gwo peyi, pa gen ti peyi. Tout moun ap konte kadav. Nan ka sa a, pa konte sou pèsòn, konte sèlman sou Jezi. Paske se Jezi ki kapab ba w lapè, se Jezi ki kapab geri w, se Jezi ki ka fè w viv ak kè poze. Ke Bondye beni w. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, chanèl Arthur Zacharie. Sonje fè yon lòt moun wè l, epi ba nou yon like, epi si w pa t ko abòne, fè sa avèk nou. Bondye p ap manke beni w.